Bay, ban m di w baz, bagay yo e youn ede lòt li ye. Sa ka rive ou menm ou gen pawòl pou bay fanm mwen m gen kòb. M gen kòb, m gen, e pa tenten m ap pale non, m genyen l vre. M genyen l vre. M genyen l vre. Sa ka rive ou gen pawòl pou bay fanm mwen m gen kòb. Ki fanm ou pral bay sa? On fanm ayisyèn. E pa kòb ayisyen li ye. On amerikèn m pral bay li. E tenten. Ou janm konn dousè fanm nan baz. Kòman sa sa di? Se pa mwen ki pou pase, ki pou jere yon bagay pou pase. Sa sa di? Kòman pa manyen m, manyen m non. M vise yon kout pwen anndan vant ou la, manyen m non. Yo ba, yo bon, yo fout ou kalòt, w ap fè tenten. W ap bat mwen. E mwen k ba w li a. Wè JM, di m konnen m pa manje w. Wè, wè, men manje, manje m non. Men si w ta manje m konnen w konn manje. Manje konn kisa? E pwason. Pwason dlo, pwason dlo, pwason dlo dous wi. M ap mete pou deyò la frè. Wi. Nou pa nan goumen frè. Pa pa pale tenten, w ap mete mwen deyò e nan tèt mwen w ale. Anyway. Shit man. Sa k pran w la? Anyen. On fanm k ap vin la frè, n ap tankou frè. Yes. Si m di 5 pawòl, w ap di 5 pawòl. Yes. Epi fanm nan se fanm. Men mwen pou entwodui avan. E fanm nan ki pral konnen ant nou de an kiyès l ap pran. Yes sir. Ou dakò? Yes sir. Wè, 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 vwasi n ale. Non, sa. Sa sèl. Jan pa vin fè sa. Ah, non. Jan pa vin fè. Wè, wè jan l wo. Cheve l bab may. Cheve l bab may. Rive nan wotè a la. Ou pa wè chenèt li genyen an ditou? Eh, señorita! Vin pale w silvouplè. Oh! Bon, bonswa. Bonswa. E ou konnen w vrèman bèl. Bonswa. Bonswa. Ou vrèman joli. Mèsi. E sa vle di. Sa sa ye la? Non. Okipe w, okipe w. Sa vle di mwen menm se JJM. Sa vle di mwen menm se moun ki responsab katye a. Sa vle di depi w wè katye a pwòp se akòz de mwen. Ok. Ban m ajoute de ba. Sa vle di m wè w ap pase la ou vrèman vibrare, vibre. Mwen menm se Jimmy. Nan zòn nan e mwen ki gen plis kòb. Tankou m pa di w sa pou w etone. Men tankou pa egzanp m gen kòb pou m ba w tout sa w bezwen. Pa gen nèg nan zòn nan k ap ka okipe w. Katon wouj, sa pa t la ditou. Ou wè mwen menm, se mwen ki se kòmsi popilasyon an depi yo grangou bagay sa yo e lakay mwen yo tcheke m. Ay tonton m nan gen fak. Ok sa fè de bò la fini. Wi m renmen w anpil. Depi lè m wè w ap pase anlè a la m gentan sispèk lanmou m gen anndan m pou ou an l ap manifeste. Sa vle di cheri, ou fè yon fason la, tankou si w te ka ede m retwouve lanmou. Sa m pral ede w fè la, Jimmy? Jimmy, se sa? Wi, Jimmy. Tankou w pa bezwen okipe. M te gentan pèdi. Jimmy, sa m pral ede w fè la? E mwen menm, e mwen menm, JJM, sa vle di yon moun pou w ta renmen, se JJM pou l ta ye. Di m non, Jimmy. Prese wi. E ou l renmen, e ou l renmen. Oh! Sa se ladan. E ou l renmen. E te fout ladan l tou. E ou l te dwe renmen.